Bonswa guys, kòman nou ye? Jodi a nou sou platfòm Fyète Ayiti a, nou avèk yon designer, li rele Gabriel Scott. Li nan vil Okay, yon jèn ki epate tout moun avèk èv li yo. Brother, kòman w ye? Bon, nou anfòm wi la. Brother, jodi a nou pral pale de èv ou yo. Kòman sa ye? Kòman biznis ou ap fonksyone? Bon, sa ap fonksyone kousi kousa. Ou konnen nou travay sou kòmand e nan domèn atistik, nan domèn ar. Donk nòmalman li fonksyone yon lè ou wè li an abondans epi pafwa ou wè li gen ratman. Bon, ou konnen se konsa bagay yo ye. M gon kesyon pou ou. Kibò w jwenn enspirasyon pou w fè pòtrè sa yo? Bon, e anpil moun toujou ap pale de enspirasyon, men bagay la pa sèlman soti nan enspirasyon. E bagay la gen yon teknik, sa vle di gen yon pakèt fòmil pou konnen, pou anplwaye, pou reyalize travay w ap fè a. Sa vle di gen yon pakèt bagay pou konnen ladan l, epi pou menm pou ka reyalize sa w ap fè a kòrèkteman. Donk li pa sèlman baze sou enspirasyon. Men nòmalman pou w fè li byen, fòk ou byen dispoze, fòk ou nan mood ou. E menm si pafwa nou konnen ke lè moun nan li nan tristès, pafwa li ka reyalize yon èv ki gen rapò avèk tristès oubyen lè l an kolè, etsetera. Men nòmalman nou an Ayiti la, donk e sitou nou nan vil Okay, bagay la pa baze vrèman sou yon seri de tablo ki eksprime yon santiman. Bagay la baze plis sou biznis tou kote nou ye a. Donk nou fè yon seri de tablo selon jan moun nan vle l. Donk se pa eksprime nou eksprime sa nou resanti ladan vrèman. M konprann. Men èske w gen yon estrateji pou kapte emosyon moun yo lè w fè pòtrè pou yo? Wi, nou gen yon estrateji. Kisa nou fè? Nou toujou chèche konnen ki atant moun nan, kisa l bezwen, sa l ap chèche. E nou konnen ke depi travay la soti kòrèk, moun nan li menm l ap toujou epate. Donk nou toujou tyen aske nou baze sou detay yo. Paske detay yo, yo trè enpòtan nan travay yo. Paske lè w baze sou detay, travay ou a soti kòrèk. Ok. Ou fè kou pou moun, moun kòmsi vin aprann fè pòtrè nan men w. Kijan sa te ye pou kòmansman a jounen jodi an? Kijan peripesi yo te ye? Ok, wi, nou fè kou nan plizyè lekòl ar epi nou fè kou tou nan pwòp lekòl ar pa nou. Ok, bon, bagay lan li pa t fasil depi o debi li pa t fasil, men nou kenbe, nou avanse peti a peti. Men kite m di ou, nou pa vrèman fè pwomosyon pou lekòl pa nou. Se moun ki konnen kapasite an epi yo konnen ke nou menm nou konn anseye sa, epi yo vin kote nou pou nou ofri yo kou. E mwen plis ofri kou patikilye mwen menm, men mwen fè kou nan lòt lekòl. Men nou menm nou avanse peti a peti, a chak fwa yon moun mande nou, nou fè fason pou nou jwenn yon tan lib pou nou ofri li fòmasyon an. Men nou pa ouvè kad lan pou nou mete li sur les réseaux, donk nou fonksyone pa rapò avèk yon demann. Kijan w arive jere kritik pa rapò a yon pòtrè? Ok, wi, sa toujou rive. Kritik la, li nan tout bagay. Donk, yon moun pa ka pa gen kritik. Si w ap fè yon bagay pa gen kritik ladan, man, gen yon pwoblèm. Ok? Paske kritik la li menm, se li k pral pèmèt ou konnen ki fay ke w genyen, ki jan pou w jere sa pwochèn fwa. E bon, nou menm, kijan nou jere sa? Nou toujou fè mwayen pou nou satisfè tout moun. Donk, yon moun nou ofri l yon travay epi li twouve ke li pa ase satisfè, donk nou chèche konnen kisa ki pwoblèm nan, kisa ki pase ki fè l pa satisfè, epi nou menm pou nou jere sa. E si toutfwa travay lan li menm li wè ke se pa travay sa ke li t ap chèche, se yon lòt travay li t ap chèche, epi nou menm, si toutfwa nou menm nou wè ke sa ka koze yon pwoblèm, nou jis evite sa, nou jis, si se pou nou anile travay lan, nou anile li, paske nou toujou fè fason pou nou satisfè tout moun. Si yon fwa sa pral pase mal, nou oblije pran les moyens nécessaires pou sa. Gon kesyon tout moun ap poze tèt yo. Se yon bagay ki prèske enposib pou y ap gade pou yo wè foto moun nan, epi pou nou menm nou just gade, nou plake l sou yon tablo. Kijan n rive fè sa? Ba moun yo sekrè a. Bon, yo toujou di yon majisyen pa janm revele sekrè l. Kidonk, nou pa ka annik rete konsa n ba w sekrè a. Men nou gen anpil astis ke nou itilize, de teknik ke nou itilize pou nou pran vizaj moun nan, pou nou plake l sou tablo an. Ok, gen plizyè atis ki itilize de fòmil diferan. Men w ap jwenn gen atis tou ki devlope pwòp teknik pa yo. Ok, donk, se sa, se pa maji l ye, se toutafè natirèl. Donk, se menm jan, gen yon seri de bagay ke w kapab aprann pandan w al lekòl, ou pa t konn fè matematik deja, w ale w al aprann, konsa tou ou ka aprann fè l tou. Donk, m ap toujou di yon moun ki ta renmen konn fè pòtrè kòrèkteman, li kapab kontakte mwen e m ap jere sa pou li san pwoblèm.